Bonjou, bonswa a tout moun ki pral gade videyo sa. M fè yon rèv, rèv la se pou atis Fantom. Se yon atis m pa renmen tande mizik li, pi fò mizik li yo. Sèlman mizik li fè a Rutshelle la, avèk Misty Jean, yeah. Pouki ou pat konprann mwen, se bagay sa yo. M reve m wè, se mwen Bondye bay yon misyon pou Fantom. Misyon an se kisa li ye? Misyon an se yon misyon mizik li ye, li pa lòt bagay. Men apre l gon, se yon kontra li ye. Men kontra, se li k pwal asepte kondisyon an. Kondisyon an se kisa li ye? M reve m wè Bondye banm misyon an pote l bay Fantom. Nan dòmi an m chache jwenn ak Fantom. Epi mwen di l konsa, ou gon misyon nan men m, Bondye ban m. Men li gen yon kondisyon ladan l. Si w dakò pou w ranpli kondisyon an, w ap fè l. Ou se yon atis, mizik ou jwe plis Ayiti. Men si w ta renmen mizik ou a woule nan tout peyi entènasyonal, w ap kab fè l. Men nan dòmi an, m wè m pran yon balèn, epi n ap chante yon chan levanjil, n ale bò lanmè. Nou limen balèn nan. Epi, menm kote a, m di Fantom, m di tout sa ou gen pou di sou balèn nan. Tout sa w konnen ou gen pou fè, ou gen pou di, di tout sou balèn nan. Nan dòmi an, m wè misye repete tout sa l gen pou l di. Annapre, mwen menm m di w si w di tout sa w gen pou di, wi. M di, anvan kontra fin bagay nèt, m di l, men yon bagay, anvan kontra siyen pou w ka konnen l. Ou gen konbyen chwa anfas ou la pou fè pou Bondye, anvan hit ou pral fè la yo la, moman sa la, gon mizik ke yo pral revele w nan dòmi, ke w ap jwenn mizik sa, lè w fin jwenn mizik sa, se yon hit entènasyonal l ap ye, fòk ou ka bay Bondye rekonpans li. Ou gen 2 chwa anfas ou. Oswa w repanti, oswa w mache fè zèv avèk moun ki pa genyen, mache preche levanjil. Li pa gen lòt chwa ankò. Paske hit ou gen pou fè yo, se pa, li pa revyen de ou, li revyen de Bondye. Misye dakò pou kontra siyen, kontra fèt. Men gen yon moun nan dòmi an, 2 moun nan dòmi an k manke gate kontra, men yo pat gen ase pouvwa pou yo te gate kontra. Gen yon moun ki wè, dèske l wè e Fantom, dèske l wè se mwen menm, epi l moute sou bagay la mal. M di, m di konprann, ou wè m, ou wè 2 moun ou pa rekonèt nou, ou ka konn wè vizay nou, ou moute sou li konsa. M di bon, pliske w di w ap sèvi Bondye, men m pral limen balèn sa. Depi w soufle sou li, w etenn li, ou ka gate sa k fèt la. Men depi w pa ka etenn li, ou pa ka gate sa k fèt la. Men m wè nan dòmi an, moun nan pa ka etenn balèn nan ak souf li. Paske kontra, m te gentan fin fè l ak Fantom. Men, kondisyon, hit, l ap se yon atis entènasyonal. Mizik li ap woule tout kote. Men l gen yon kondisyon, èske w ap asepte sèvi Bondye apre mizik sa, o w ap mache fè zèv sou non Bondye? Epi atis la dakò, nou pale. M di atis la, ou deja se yon atis ki popilè deja. Se pa mwen k ap vin ba w popilasyon, men entènasyonal la se Se nou k ap vin ba w li. Epi, nan dòmi an, m wè tout kontra fin fèt, tout bagay fèt, epi m di atis la, m di Fantom, ebyen, kenbe la, sonje tout sa w sot siyen, sonje kontra w sot fè ansanm avè Bondye, li pa dyab misye. Bondye ka fè sa l vle, li granmoun, li fè sa l vle, l aji jan l vle, konprann? Epi mwen nan dòmi an, m di n ale, Fantom, mizik ou gen pou fè yo, ou pap menm ekri yo nan dòmi w ap vin jwenn yo, epi y ap se yon hit entènasyonal. Epi w ap wè jan moun pral pale de ou nan tout sa w pral fè nèt. Se yon atis m di w, mizik m renmen tande l, se Rutshelle la avèk Misty Jean. Apre pa gen okenn lòt mizik Fantom mwen renmen. M wè menm kote m pantan nan dòmi an, pou m pa bliye sa, m tou rale telefòn mwen m fè videyo a. Pou sa pa ta echape m. Ou konprann? E m panse, ban m swiv. Bondye granmoun, li fè sa l vle. Ebyen, ou pa ka fin pale tout pawòl nèt. Ou konprann? Men m fè w konprann tout bagay ki ka rive pou atis la. Ou ka pa eseye konprann li, paske se pa ou k fè l. Se mwen. M pa yon atis, ni m pa yon moun ki popilè. Konprann? Bondye beni.